Frè m ak sè m yo, bonjou e bonswa. Mwen salye nou nan non Bondye Papa ki gen tout pouvwa, k ap dirije tè a avèk syèl la. Nou konnen Bondye Papa toujou pase zanj li yo lòd pou yo veye sou nou tout kote nou ye. Fè Bondye konfyans, menm jan avèk mwen. Bondye pa gen anyen li pa ka fè. Li ka fè tout bagay, bagay ki enposib pou lèzòm, Bondye rann li posib. Jodi a, mwen konnen ki mizè Ayiti ap pase. Asasen tribò pa bò Ayiti. Mwen vin pote eleman denfòmasyon pou nou. Sètadi pa eleman denfòmasyon, mwen vin fè nou swiv avèk chèn YouTube mwen an, temwanyaj ke moun yo te kidnape pandan madi pase, se ta non, madi ki sot pase a, paske moun sa yo nan men ravisè yo, se Matisan yo kidnape, Matisan yo kidnape Kafou. Sa poze de pwoblèm, se de temwanyaj k ap fèt aktyèlman la pa Radio Caraïbes avèk mesye Bob C. Guerrier Renel, sètadi se madanm viktim yo, madanm kote kidnapè yo kidnape, y ap mande de sòm kòb, kote moun sa yo pral jwenn sòm kòb sa yo? Pafwa gen moun tou k ap, gen yon madanm k ap travay la, k ap travay nan supérieur de compte, sètadi konbyen kòb moun sa touche, m kwè 12 mil goud. E w ap mande moun nan 200 mil dola ameriken, kote l pral jwenn 200 mil dola ameriken an? Hein? Sa enposib. E gen yon lòt mesye k ap travay tou nan lopital Sen Bonifas, m kwè se Fondèblan si m pa twonpe, se yon lopital k ap bay moun sekou, k ap ede moun. E ki kòb mesye sa pral touche? Mesye a gen 6 timoun. Ki kote l pral jwenn kòb sa a pou ki nòmalman pou l peye yon ravisè ou kidnapè? Sètadi, chak moun yo pral bay temwanyaj pa yo pou wè kòman bagay sa a se yon bagay ki di, se yon bagay trajik. Bon, de tout fason, m pral fè nou tande temwanyaj moun yo avèk tout vizaj moun yo. Pafwa moun nan byen fre, pafwa moun nan byen alèz, moun nan byen fre, pafwa moun nan byen pòtan, byen kosto, e poutan moun sa pa gen 5 kòb nan men ni pou l achte menm yon bagay pou l ta okipe pwòp tèt pa l, pou l manje bagay ki nesesè yo. Sètadi, m pral fè nou tande temwanyaj chak moun sa yo separeman. Yo t arete m paske m vin pa ka, paske se yon moun ki malad li ye, sante l pa nòmal. Vire tounen tansyon l ap monte, men li fè opresyon. Li di m santi m pa ka respire Dada, m wè lanmò devan m, si nou pa fè yon jan pou nou retire mwen, m ap mouri. Eseye pale avè yo pou tout moun yo fè yon jan pou nou negosye, pou nou fè yon jan. Menm kote a, yo fèmen. Yo di 2 segonn, yo fèmen. Lè m pèsiste rele kounye a, mwen di mezanmi, vwazinay yo ap ede m plenyen, men tou se vwazinay yo k ap pot manje chak jou pou timoun yo, ki vin fè remèd pou mwen paske m pa t ka kanpe. Kounye a, lè vwazinay yo di, anben sa n ap fè? Mezanmi, nou nan zòn nan, paske se yon moun ki bay tout moun sèvis, kèlkeswa moun ki bezwen kontak lopital la, paske lopital la se yon lopital li kòmsi yon èd li ye. A vle di li pa peye. A vle di, si monnen yo ba li an, poutèt ti volan l kenbe a, se mezi yon ti diri li ka achte, yon ti galon lwil li met nan kay la. Menm lekòl timoun yo vire tounen ap voye yo tounen. Kounye a la menm kote a, lè m fè sa kounye a yo di m, ti vwazin yo di n ap mete ansanm, ou wè si w ta negosye a mesye, nou pa ka kite mesye Guy deyò, paske mesye Guy twò bon moun, li pa merite sa. Sa e kotizasyon moun zòn nan ap fè? Wi, wi. Yo di, wè si w ta negosye ta rive yon 30 mil dola, nou tout ta mete ansanm pou nou wè si nou ta bay 30 mil dola pou li ayisyen. Kounye a m rele yo, m di, m pa menm ka pale, paske m pa t ka pale. Kounye a vwazinay yo ki rele, yo di, mezanmi, e frè pa m cheri m yo, e si nou ka pran 30 mil dola nan men madanm nan, paske se vwazinay li nou ye, yo pa genyen, mesye a menm lè w wè li toujou kenbe ti kò l fre, men pa gen anyen serye. Paske mesye a pa gen kòb. Paske li toujou se yon moun ki sansib pou ti kò l, li toujou kenbe kò l fre. Avèk machin nan vre, se yon machin lou, men se machin lopital la. Se pa pou li. Se chofè l li ye. Kounye a l di, mezanmi, mesye a twò bon moun ke n ap bay kòb la pou li, men n ap negosye si y ap pran 30 mil dola ayisyen an pou li. Kounye a, gen youn ladan l ki di m ap pote l bay bòs mwen. Kounye a lè l pote l ale, nou rele. Kounye a bòs la di, alo, nou di silvouplè cheri doudou, èske w ka pran 30 mil dola ayisyen an pou nou? Li di non. Kòm yo te mande 200 mil dola ameriken vè, yo desann li a 70 mil dola. Ke nou p ap janm ka jwenn li pou nou bay. Paske se kèt nou t ap fè. Mwen mande mesye yo, m pa mande pou yo fè lòt bagay pou mwen, paske m pa konn nan men kiyès li ye dirèk. Mwen mande yo yon fason ke y a eseye konprann mwen, paske yo ka gen pitit, yo gen madanm tou. Y a eseye konprann mwen, pou yo negosye kòb la pi ba pou mwen, paske mwen p ap kapab peye kòb sa yo mande a. Mesye a pa gen lechwa e m pa vle tou li mouri nan men yo, paske se yon moun ki pa an sante, vire tounen, mwen lopital ansanm avèk li. E m gon ti bebe, m fèk sot opere, m gon ti bebe nan men m ki nan tete. Jis kounye, manman m poko gon mwa depi l mouri, m fèk sot antèman a vle di m pa ka Sitiyasyon nou konplike. Non, m pa ka sibi ankò. Mwen mande yo pou yo ban m gras la, pou yo fè m konprann m konn lavi di. M konnen lavi an di, men m mande pou yo ban m chans lan, tanpri. Tanpri, paske m konnen mesye a ka gen anpil pwoblèm e mwen m pa gen kòb la pou chay. Ki laj mari w? Mari m nan 60 epi. Ebyen, selon enfòmasyon yo, Guy te gentan travèse peripesi Matisan, se nan komin Kafou y al antre. Bon, mwen pa konnen dirèkteman, e sa mwen tande yo di paske mwen pa t la. Tou senpleman, mwen pale avèk mesye yo, mwen konnen ke yo kidnape l. Ou gon bebe, w ap alite. Depi yè se vwazinay k ap ba nou tout manje paske pa t gen anyen nan kay la. Paske l potko touche pou li, pou nou te peye, pou nou t achte pwovizyon. Lakay la blanch. Mwen m vini pou m vin la, se yon vwazen ki mennen nou vini, ki peye machin, ki fè tout bagay pou nou. E gen yon pèfidi k ap fèt nan sosyete an Guerrier. Donk, fòk ta gen de prekosyon pou jenès avèk timoun yo pa antre ladan. Paske lè y ap mande jan de lajan sa yo, se de lajan menm kan tout fanmi yo ta mete sa yo posede ansanm, yo te ka gen difikilte pou jwenn li. Sa vle di ke gen yon banalizasyon k ap fèt la pou vin montre moun lajan pa anyen. Pou yon gwoup, a lajan pa anyen, sa pa anyen. Sa vle di ke fòk nou pran anpil prekosyon. E youn nan kesyon ke m te poze talè a, mwen, silans kominote entènasyonal la choke m. Li choke m. Paske m fè tout yon semèn ap reflechi ki kote nou prale. Èske le plus bas est encore possible nan kafou nou ye la a? Èske n ka desann pi ba? Paske lè se lajan ameriken ki gen demand sou li konsa nan yon sosyete, e se de trafik ilisit, menm si se pa kokayin, se kesyon sa yo, se trèt, se menm jan moun k ap pran kò moun, pran ren, se prèske menm bagay lan, se trans yo ye. Sa vle di ke mwen Lèzetazini, m pa santi Lèzetazini santi l konsène devan sa k ap pase la an Ayiti jodi a. Paske pèfidi n ap rive la, ou pral rive yon moman kote lekòl p ap vle di anyen ankò, inivèsite p ap vle di anyen ankò, pèdi tan fè de bòn frekantasyon pou yon moun nan sosyete a p ap vle di anyen ankò. Paske gen de aksè se moun ki pa t janm al lekòl k ap jwi yo. Se moun ki pa t pèdi tan, menm nan preskolè jodi a, k ap pale w de 200 mil dola US, 1 milyon dola US. Lè yon sosyete rive nan yon kafou konsa, fòk nou reflechi anpil. Fòk nou reflechi anpil kote moun ki ta dwe moun nan sosyete a, moun ki fè efò, moun ki respekte liy, moun ki gen yon pakou, moun ki gen yon trajektwa sosyal, moun ki gen yon pakou akademik, moun ki mete l pou l viv nan egzijans sosyete a mande, nan respè tout prensip a nòm n ap vin pase pou fatra. Se nou k vin pa moun nan jodi a. Se moun debyen k vin pa moun nan sosyete a. Se onèt jèn nan ki al nan inivèsite, ki fè de bòn frekantasyon, epi ki jwenn on dyòb, epi k ap respekte prensip dyòb lan, etap pa etap pou l gravi echlon yo. Se moun sa yo k vin enferyè jodi a. E lè w jwenn on ekip moun ki pa, on ekip moun ki yo menm sosyete an pa prèske menm rekonèt yo, epi se yo k ap manyen on seri de kòb, se yo k gran nèg lan, se, sa vle di ke Banaliza, bay, efè sa pral gen sou. 15 an, sou 15, 20 an k ap vin la, se yon efè katastwofik. Se yon efè vrèman katastwofik li pral ye. Donk, devan yon kafou konsa, mesye, mwen menm, m santi ke, mwen menm, nou ka wè depi semèn nan, m rive nan yon kafou, m anvi bay tèt mwen tò. Nan premye tan, m te ba l rezon, m anvi bay tèt mwen tò. Paske m te pami jèn sa yo, apre tranbleman de tè, ki te entegre radyo an tè etranjè. Mwen m te kwè, mwen m te kwè pwobableman Valéry Numa toujou ap pwone yon lòt Ayiti posib, mwen m te kwè yon lòt Ayiti posib. Men devan kafou nou ye la, devan silans otorite yo, m pa ka di se yon silans konplis, m pa ka di w anyen. Men devan kafou n ap travèse la, n ap mande ke èske ap gen Ayiti ankò? Èske Ayiti ap finalman renèt? Èske Ayiti ap pran Tankou sitwayen sa a? Donk, imajine w, malerèz la gen yon bebe pou l bay lèt, lèt sou lestomak li. Ti kòb lan l ap tann, paske Sen Bonifas la, moun k ap travay ladan l yo, se kòm dè volontarya yo pran. Yo gentan di w ke se yon misyon, se yon èd entènasyonal. Bon, gon lòt bagay ki pral rive Guerrier, mwen konn pa kesyone sou sa. Aprè bagay katastwofik 400 mawozo avèk prèt relijye yo, m gen dout pou tout kongregasyon entènasyonal ki an Ayiti pa fèmen tounen al bay sèvis yo lòt kote. Si pa gen Medsen San Fwontyè, yon bann ti fanmi m fanmi w pa t ap janm frekante lopital. Si pa t gen Sen Bonifas, gon bann fanmi m fanmi w, fanmi kidnapè yo, ki pa t ap janm konn sa k rele al kouche sou kabann lopital. Men lè yo fin viv yon sitiyasyon konsa, lè yo fin apovri yo konsa, ki enterè y ap genyen pou kontinye ap bay sèvis yo nan peyi konsa? E konbyen etranje ou pral jwenn? Guerrier, ou pa bliye m di w ke gen 2 chèf dantrepriz ke m byen avè yo. M t ap pale avèk zanmi nou, depite, ki di ke l ap kesyone tèt li, si asansè otèl la ta gen yon pwoblèm, kèk moun bloke nan asansè, sa l ap fè? Pou yo vin fè ti tchèk la, teknisyen t konn vin fè tchèk yo, yo konn mande prim de risk. Kounye a, fanmi yo pa dakò. Fanmi yo pa dakò pou yo vini. E gon bann bagay la an Ayiti depi yo an pàn la, nou mèt tou di se rete kote nou ye an. Paske pa gen jèn ki etidye yo, pa gen fòmasyon k fèt pou de jèn, yo pa t fè de previzyon pou te mete de kou e moun ki gen kòb yo pou prepare de jèn pou si yon asansè bloke, se teknisyen Sendomeng pou voye chèche. E pi fò moun kounye a ki te vini nan misyon nan peyi Dayiti, yo vle tounen lakay yo. Donk, gon fenomèn k ap devlope, Guerrier. Yè, m ap pale avèk yon zanmi m, PRR, ki gen yon ponp gazolin. Li di, pwopriyetè ponp gazolin yo ka pa di nou sa. L ap esplike m. Li di m, yo tèlman pè, yo pa deplase pou al fè kòmand lè gaz fini, non. Pè wi, yo pè. E yo di nou vant gaz lan, li sou vin vann o ralanti, apa Radyo Karayib k ap toutoutoutou tout jounen la, kèk lòt antrepriz ki gen gwo dèlko, gen kèk k ap vale gaz. Sa vle di ke moun pa prèske antre fè gaz nan ponp ankò. Moun ki te gen yon ti machin ki gen figi, kounye a yo pa sòti avè yo, yo kouvri yo. Yo chaje yon vye ti machin ki te nan lakou an, se li yo sòti. Yon fason pou Pou pa atire atansyon. Pou de kamouflaj. Pou kamoufle yo, pou pa atire rega sou yo. Bon, lè moun nan te gen machin li, l kouvri l. Gen moun ki kouvri machin li, l di w li prefere peye yon moto ke l konnen. E menm nan moto a tou gon antrav. Nou gen 3 moun ki pran nan zatrap moto. Nan deplèz avèk chofè moto, taksi moto onèt m konnen k ap reyisi vi nou timidman avèk mèg sa nou rantre o kotidyen. Men gen moto nan lari an e moto mesye yo. Moto ap bay gen 3 moun ki pran moto, moto a fè gaz avè yo epi nan baz li mennen yo. Li mennen yo. Donk anpil moun yo kòmanse plenyen de sa. Yo di ke anlèvman kounye a, ou pa wè machin nan vit tente a, ou pa wè plak ki konn ap anlve moun yo, men ou wè 2 moto, 2 moto, youn pase nan bò dwat ou, lòt la pase nan bò goch ou, yo chak avèk 2 gason tout ame, epi ou wè se moto sa k moute, k desann, ki fè w pase pa dèyè, epi rès moto yo swiv ou an kòtèj, epi ou mennen w kote ou prale a. Men nan ki kafou ke nou tonbe? Donk devan sitiyasyon ke nou ye la a jodi an, gen moun ki kite machin li lakay, li chèche yon moto de la zòn, si l ap vin lavil la vin regle yon bagay, yon moun li fè konfyans, paske l rann li kont ke si l t ap vin travay lavil, li t ap pran nan blokis Guerrier, fòk li ta met gaz nan machin nan, menm si moun nan mande l 200 dola, 300 dola pou fè vire won avè l, li prefere fè l konsa, olye l pran machin pou l al pran blokis Matisan pou l al nan aktivite. Donk, èske misye reflechi devan yon sitiyasyon e konsa? Èske Leta konnen ki konsekans sa k ap fèt la jodi an kapab genyen sou ekonomi peyi sa a nan 5 an, nan 10 an? Èske Leta panse resèt li yo, l ap kapab fè menm resèt lan lè tout moun pè, tout moun ret lakay yo, pa gen moun ki vle al onore obligasyon yo avèk Leta an tèm de pèman? Pa gen moun ki pè pran, tout moun pè pran lari ak machin yo. Antrepriz yo ap fè fayit. Antrepriz yo ap fè fayit. Sa vle di ke nou vin lage nan savann nan pou kont nou, se kòmsi ke kesyonman w ap poze w jounen jodi an, èske pa gon silans konplis? Paske jan de ka sa yo mezanmi, lè n tande yo, yo ta sipoze choke lakonsyans imèn. Sa vle di, nou oblije pran seren an la a. M pa konn depi ki lè l vin la, paske pandan m ap antre a, m te wè yo plizyè devan radyo a. Li kite yon ti bebe lakay. Li gen menm lèt pou l ba li e mari a l ap tann. Mari a kidnape. Mari a nan yon misyon de sekou kòm volontarya. E se ti kòb lan l ap tann. E jounen jodi a, yo mande yo 200 000 dola US. Yo fè yon rabè pou yo a 70 000 US. E yo menm sanba kole pyese. Yo te ka jwenn 30 000 Ayisyen, lè yo di yo sa, yo fèmen telefòn sou yo. Enben, dènye, donk, di yon dènye bagay pou otorite yo, madanm. E se pa pandansetan fanmi ap soufri, gen anpil malad tou k ap soufri pase ki k ap tann medikaman. E mwen gen prèv la, gon malad la, se kite yo pa kite l antre ki t ap vin pale la. Paske li gen yon pwòch malad? Non, se pa fanmi m non, men se yon malad tou, nan Sent Bonifas tou, li vini pou l te vin pale pou chofè a, paske li gen yon san tou ki nan machin nan. Chofè a t ap pote tou pou l al opere. Wi, li anba a la. Si yo voye rele l, l ap monte l vin pale. Wi, l ap fè l monte. E wi, li bezwen san tou paske l pral opere paske li di l bezwen opere paske li sante l pa nòmal, li pa byen menm. E m pa menm rekonèt li, li pa konn si se madanm mesye a m ye, se pandan mwen tande l di mezanmi, fò m antre pou m al pale pou yo la libere chofè a paske m gon san nan men l, fò m al opere, sante m pa bon, gen anpil lòt moun k ap.